Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò nan Ann Al Manje, sezon 2, epizòd 3. Non pa m se Kerine Jean François. Jan n ap gade an la, nou ka wè m gon souri sou lèv mwen ki just ekstraòdinè, paske jounen jodi an nou pa pote chèf pou ou, nou finalman pote yon restoran pou ou, jan w ap gade dèyè m nan la. Nou ka wè m kanpe devan Kalalou. But, avan nou antre andedan Kalalou, m ap mande nou pa bliye abòne avèk chèn sa a pou n ka pote plis restoran pou ou. Klike ti klòch notifikasyon an. Epi follow nou sou Instagram, Facebook pou ka wè plis content and plis restoran avèk plis chèf ke Ann Al Manje li menm ap pote pou ou lakay ou kote w chita. So, si w ta renmen wè kisa Kalalou gen pou l ofri nou, kisa Kalalou pral fè pou nou jodi an, ki manje, kijan yo fonksyone, tout bagay sa yo, rete branche epi swiv mwen andedan. Jan n ap gade an la kounye a, mwen pa deyò restoran an, nou andedan Kalalou kounye a, paske nou la pou n prezante ou General Manager Kalalou an ki welcome Ann Al Manje lakay yo. Se yon plezi, Fabienne, pou nou la jounen jodi a avèk ou. So, moman an se pou ou pale avèk fanatik Ann Al Manje yo. Hello, se Fabienne, GM Kalalou. Thank you so much for having us on your platform. No, we're grateful. Thank you. Thank you. But Fabienne, jan m di w lan deja, nou vrèman, vrèman grateful for having us here. Mwen gen de twa ti kesyon pou ou ki trè senp, paske nou la pou n fè konesans avèk Kalalou. So, ti kesyon sa yo pral ede mwen menm, avèk moun k ap gade show an nan moman, kòmsi rekonèt kiyès e kisa ki Kalalou, ok? Èske w pare? I'm ready. Ok, so we're gonna get ready avèk kesyon nimewo 1. Kalalou pou mwen menm, espesyalman, kalalou se favorite manje pa m. So, lè m tande kalalou, li just fè m anvi vin la chak jou pou m vin manje kalalou. So, se non kalalou an, li just atire atansyon m anpil. So, ki kote non sa soti? Sa se tout moun. Poukisa kalalou? Li te ka nenpòt, alò, li te ka nenpòt non, but se kalalou. Èske w gon ti istwa pou nou, yon ti rezime, yon ti bagay? Yes. That is one of his ultimate favorite dishes. Mine too. Oh my God. Okay. Li renmen sa a mò. Li renmen kalalou. Wi. Jan l vini, l pran l. Jan l vini. Epi li chwazi bay restoran kote. Wi, epi, and the thing is, it attracts. It does. Yeah, the name attracts people. It does. Yeah, everybody wants to know. Poukisa nou chwazi kalalou? Epi, se yon non elegan. M ta renmen konnen si mèt restoran menm jan avè m. Si m jwenn kalalou chak jou, èske l ap manje l? Chak jou. Ok, Fabienne, jan m di w la, n ap kontinye avèk konesans la. Kijan ke ide restoran sa a te kòmanse? Ki kote l, m te ka di kòmsi, ki kote l soti? Ou pa bezwen kòmanse a zewo nèt, paske nou p ap gen tout tan sa a vrèman, ou konprann? But m si ke w gen yon ide kanmenm, paske lè m ap gade andedan restoran an, se bèl bagay, kote l sitiye an, ti detay, nou gen bar, like, m kwè gen yon mastermind dèyè, kòmsi. Oh, definitely. Ou konprann? So, ebyen, se pou sa m ap poze w ti kesyon sa a. So, originally, it was owned by three friends. Okay. Three friends, and one of them said, "You know what? I want this for myself." The current owner. It was, but of course, they're still really cool. Okay. And so, men pou m di w byen, current owner a, se li menm ki design tout anndan. Tout ti detay yo, se te vizyon pa l. Really? It's really beautiful. Yeah. And another thing is, he always wanted a restaurant. So for an instance, like, when his friend called him, he was like, oh, let's go, let's do it. Let's do it. He was on board the second he heard about it. And to be very honest with you, with this particular location, this restaurant used to be a Dunkin' Donuts. Se poutèt sa, se sèl restoran ayisyen ki gen yon drive-thru. Nan Orlando. Nou te di sa nan Ann Manje avan. Sèl restoran ayisyen ki se Kalalou ki gen drive-thru. Sa vle di m ka vin la, m pa bezwen antre anndan, m pase nan machin mwen, m order. Èske sa p ap pran twòp tan, Nathan? No, so, best thing to do, rele anvan. Rele anvan, epi nou gen yon website tou. Pre-order pou drive-thru a. Yeah, online oubyen call in. Ok, so se ti mande pou kote ide an soti, konbyen tan Kalalou genyen depi li ouvri? 3 an. Ok. 3 an. Oh, out ki fèk pase a, fè l 3 an. Nan 3 an, Kalalou fè yon pakèt bagay, ou ka panse se 6 an ou 5 an oubyen even 10 an, plis pou tout detay sa yo. E tou, m santi Kalalou gon team ki strong dèyè l, pa sèlman owner a, ou menm tou, w ap fè yon bèl travay, e moun ki dèyè w ap fè yon bèl travay pou keep the restaurant going. So now n ap move on to more question. Ta renmen konnen ki espesyalite Kalalou genyen, kòmsi èske w ka ban nou plis detay sou sa? So jodi nou gen lalo. Lalo. Paske mèt la, se Latibonit li soti. My God. Lalo a krab, oubyen ou ka menm mande l jan w vle l. Lalo a krab, shrimp, ou ka mete chicken oubyen goat or griyo. Sa vle di nou fè l nan yon fason nenpòt sa customer nou bezwen, epi li kòmsi disponib pou yo. Epi nou fè yon ti pòsyon vegan tou. Vegan, yon ti pòsyon. Sa vle di depi customer an bezwen, li available. Se sa. Ok, dakò. Fabienne, li break my heart pou m di w nou rive nan finisman kesyon yo avè w, paske m t ap enjoy pale avèk ou de tout aktivite oubyen tout bagay Kalalou gen pou ofri pèp ki ap viv nan Orlando oubyen Central Florida an jeneral. So, dènye kesyon m genyen pou ou, apa de manje, bwè, kòmsi aktivite manje period, kisa Kalalou fè ankò oubyen kisa li ofri avèk piblik lan? I think my favorite phone calls is, can somebody rent the place out? Or if we do catering, and yes, we do. Okay. And so we've catered weddings, funerals, I mean, baby showers, you name it, we've done it. Okay. So usually, which we stopped for a little while, about 2 weeks now, just to let people pick back up for the new year. So Thursday nights, nou te konn fè ladies' nights. So a live, somebody live with a saxophonist oubyen just R&B singer. It's like we're in Paris, oui, oui. So, well, for the ladies' nights, or sometimes like one of the ladies, what I love that she does, she would do like a panel, do questions, you know, speak about marriage, finances. So that it's awesome to be here for that. Then we have our Twoubadou, Saturday nights. So mezanmi, sometimes, lè m ap tande sa y ap di, m di, oh, gade jan yo pale sal. Men moun yo renmen l. Oh, mezanmi, pèp la renmen l. Gen de fwa m ap mache. Ou etone. Okay. Yeah. Then we have Sundays. We have a Jamaican band that comes play live outside as well. Okay. So, I mean, we do so much. Like, there's nothing, and I know the owner is looking forward to doing, like, a comedy night, karaoke, open mic. So, like, and one thing that I'm really excited about, and like I said, I love his drive because his thing is like, okay, I did this, I survived the hardest 3 years. And, you know, his goal is every 2 years to open a new Kalalou. So he's working on a signature Kalalou. Oh. Kalalou signature, which is gonna be on Conroy and Kirkman. So look forward to that. Ann al manje ap Wi, bien sûr. Ok. M santi ke moun yo konnen kounye a un peu enfòmasyon de Kalalou. Epi si yo ta bezwen konnen plis, m kwè Kalalou gon website ki available, yo ka al tcheke nan website lan, oubyen pote tèt nou vini andedan Kalalou pou nou konn kisa Kalalou pote vini. I mean, pote pou nou. So, m santi m fini, m pare pou m al wè kisa chèf lan ap prepare pou ann al manje nan kwizin nan. Madam Fabienne, èske w gon dènye mo oubyen ou vle rete devan kamera menm toujou? Non, m pare tou pou m al manje. Me too. So, if they would like to order online, they can go to kalalourestaurant.com. And they can order, and even our catering, they can put in a request for the catering, and we can be reached at our everyday number, 407-286-5539. And the address is 5160 South John Young Parkway, Orlando, Florida, 32839. Yay! Well, jan m te di talè, m pa ka tann pou m manje. M pare pou m al nan kwizin nan. Ou pare pou mennen nou nan kwizin? Allons-y donc, ann al manje. Ann al manje. Let's go, nou pare, nou prale. Let's go, nou pral manje. Jezi. Ankò yon fwa, nou la toujou, dayè nou fenk kòmanse show a, nou nan kalalou, but nou andedan kwizin nan. So, kounye la, m pral mennen nou bay chèf ki pral prepare pwason gwo sèl lan pou mwen, pou nou tou k ap gade an, menm si nou pa ka manje, but bonjou, bonswa, Jòj, kòman w ye? Byenveni nan Ann Al Manje. Dayè, nou te gentan pale de ou deyò an, de kisa w pral prepare pou nou. So, moman sa a, se pou prezante tèt ou avèk fanatik Ann Al Manje yo ki pral gade bèl pwason sa a m ap gade a, ou ta renmen konn kiyès ki pral prepare l, pale avè nou. Ah, bonjou, mwen se Jòj. Se mwen ki chèf Kalalou Bar Restaurant. Maten an, m pral prezante nou kòman pou n prepare yon pwason gwo sèl. Yon pwason gwo sèl. So, kisa ki yon pwason gwo sèl, Jòj? Paske pou mwen menm, lè m te yon ti jan pi jèn, lè m tande pwason gwo sèl, m panse se al nan mache achte yon pwason ki gentan yon ti jan sale, ki gentan gen sèl lan pou kò l, and then ou vin lakay avè l epi w tou fè l. So, nan pawòl pa w, nan mo pa w, kijan w ka eksplike moun k ap gade yo la, moun ki dèfwa pa menm gen yon ide kisa pwason gwo sèl la ye? Nòmalman, yon pwason gwo sèl se yon pwason nòmal. Premye etap la, nou lave pwason an, prepare l avèk bon sitwon, mete epis ladan l. Epi pou nou kwit li. Men se pa yon pwason ki vini avèk tout sèl oubyen ki sale jan ke moun kapab panse l la. Jan m te konn panse l la tou. Non, se pa sa ditou. Ebyen, ok, pou prepare pwason gwo sèl la, m wè w gen yon pakèt bagay ki layout, m wè w gen pwawo, ou gen zonyon mov, ou gen yon pakèt ti detay la. So, m pa konnen, èske w vle prezante yo menm kisa yo ye e kijan ke w pral fè mixture la pou ban nou pwason gwo sèl la? Paske m pa ka tann pou m manje l. Pwason an bèl, li gwo. Yeah. Nòmalman, pou n kòmanse, pwason gwo sèl la, nou itilize 2 lit dlo. Ou konprann sa m di an, lè dlo an bouyi, kounye a la nou kòmanse avèk epis sa yo pou n prepare yo, rache yo. Epi, tankou nou gen pwavon. Pwavon. Nou rache l nan mezi ke nou bezwen l lan. Sa se pwavon wouj. Pwavon wouj. M te panse tout bagay se te pwavon an jeneral, mwen menm. Non, gen wouj, gen vèt. Gen vèt, ok. Yeah. Epi sa se pwawo a. M ap aprann wi la. Mwen m panse t ap tou an kè oubyen te ka koupe l an de. Nou pa mete l tou an kè nòmalman. Se pa di m pa konn fè manje. Clean. Nou mete yon ti pwavan. Epi yon ti piman, nou rache yon ti piman tou piti pou l ka ba yon bon ti gou pike. Ok. Nou renmen ti pike a. Yeah. Epi la, yon ti zonyon. Oh, w ap travay wi. Yon ti lay. Nòmalman, lay lan, sa pral depann de jan w koupe l lan, se gou l ap ba ou a. Paske chak fason ke itilize lay lan, li ba w yon gou diferan. Nòmalman, nou menm, nou itilize l konsa. Wi, chak fason kòmsi ou koupe l, li ba w yon gou diferan. Ok. M pa t janm konn pati sa. Epi ten an, Yes. Nou pa rache ten an paske ten an pa ka rete nan manje an, ou pa ka manje ten an. Nou mete ten an konsa. Konprann? Epi sa se sitwon, yon ti sitwon, yon ti lwil oliv. Sa se lèt kokoye. Ok. Pou pwason an. Pou pwason an. Epi nou mete yon grenn magi. Yon ti bè. Ok. Se tout sa yo nou itilize pou nou fè pwason gwo sèl la. Ok, mwen deja kiryez. Mwen wè gen de tip de zonyon. Poukisa ou gen yon zonyon mov, yon zonyon blan? Paske tou lè de se zonyon, pa vre? Chak gon gou diferan. Ok. Konprann? Se mix nou mix tout engredyan yo epi pou l ba w gou pwason gwo sèl ou bezwen an. Ki gou blan an bay, ki gou mov lan bay? Kòm se yon chèf, yo m ap aprann, m pa konnen non mwen menm, se mande m ap mande. Kòmsi ki diferan gou an vrèman? Paske pou mwen menm se zonyon. Ya, nòmalman se zonyon. Men lè ke ou mix de zonyon sa ansanm, gou ke yo vin ba ou an, li pa menm avèk lè ou mete yon sèl. Yon sèl. Ebyen mwen menm m pare, m pare pou fanatik yo pare pou yo gade kijan ou pral mele tout detay sa yo ou fèk ban nou an la pou ban nou pwason gwo sèl la. Èske jodi an se sèlman pwason w ap ban nou oubyen avèk pwason w ap gen yon bagay sou kote l oubyen m pa konnen? M pral ban nou yon pwason gwo sèl a diri blan. Epi sa ke m pral ofri nou nan yon ti tan aprè, m pral ofri nou yon bèl salad avèk shrimp sou tèt li. M renmen salad a shrimp. Dènye fwa m te vin la, se salad a shrimp m te manje. M te menm mande kiyès ki fè l. Se te ou menm. Li te bon. So, m pa ka tann pou m remanje l ankò. So, nou pare, tout moun pare, team nan pare tou, paske sèt manje a ap just bagay. So, m ap deplase, kite plato an pou ou, fè sa w fè pi byen, ki se ban nou pwason gwo sèl, pa vre? Ebyen, dakò, mèsi. M ap fè l, m ap retounen ankò, m ap retounen ankò. Lè w tounen, m ta swete gen pwason m manje. Ok. Ok, jan nou sot gade a la, Chèf George sot mete pwason gwo sèl lan bouyi. So, an atandan pwason an bouyi, Chèf George, kisa w gen prepare, ki pral prepare pou nou la? Kòm ou te di w ap fè yon salad, m pa konnen, ban nou plis detay. Ok, nòmalman, aktyèlman la nou pral prepare salad nou. Salad sa a nou rele l salad kenskòf. Ooh, sa k salad kenskòf? Se yon mix green. Ok. Konprann? Li gen avocado, lettuce, epi li gen shrimp lan, add shrimp ladan l avèk tomat. My favorite, my favorite. M pa ka tann. M pa ka tann non, ou ka go ahead, kòmanse prepare, and then montre nou kijan w fè kenskòf sa. Premyèman, nou pral prepare shrimp lan. Ok. Ji sitwon. Epi nòmalman nou toujou itilize yon ti lay. Lay sa ou pral wè m pral koupe l nan lòt sans paske l ap ba yon lòt gou. Mwen sa wi, m ap gade, m ap aprann. Ok. Yon ti pwav. Tout bagay fresh and healthy. M renmen sa. That's good. Ok. La kounya la nou prale. Ou pral prepare shrimp lan. Ya, nou pral prepare shrimp lan. Ok. Jan nou wè an la kounye a, nou pa nan kwizin nan, nou sot wè bèl manje ke Chèf George prepare pou nou ki se nan kalalou toujou, nou pa lòt kote ke kalalou. E kounye a nou gen yon nouvo guest avèk nou ki se testè an, moun ki pral test manje a apa de mwen menm oubyen team mwen, pou nou ka jwenn yon repons ki pi onèt. Paske mwen menm, nou ka panse m ap, you know, m ap bwose bagay yo. So nou gen Remy ki se yon realtor, yon local realtor nan Central Florida ki toujou vin manje la. Nou toujou vin manje la avan nou actually shoote videyo an. So, Remy, ou gen bèl pwason sa devan w ki se pwason gotsèl, si w pa t konn kòman l rele. Epi nou genyen bèl salad sa tou ki se kenskòf salad. M pa menm kwè w konn kote kenskòf ye, but sa se pou aprè. Sa pou aprè. Nou genyen sòs pwa nwa, pa vre, non? Epi nou genyen diri blan, epi nou genyen lime oubyen sitwon ke Remy li menm, bon, mwen te nan kwizin nan t ap fè manje, but Remy, m ap ba Remy devan. Epi jan m ap gade a, nou gen general manager avè nou toujou, epi nou gen chèf George ki vin resevwa konpliman oubyen nenpòt sa Remy gen pou di an devan chèf la, ok? So, Remy, èske w vle prezante tèt ou anvan w kòmanse manje manje nou yo? Remy bannann dwat. Yes. Bonswa, bonjou tout moun. M pa konn kilè n ap gade l kounye a. Mwen, non pa m se Isson Remy. Mwen se yon realtor, jan li di an. M toujou vin nan kay la pou manje. M toujou la. Mwen manje yo. Jodi a m pral eseye yon bagay diferan, ki se pwason. M poko janm wè de pwason la. Paske m toujou vin pou kalalou yo. Konprann? So, jodi a m pral eseye pwason ke chèf George, wè, fè pou nou jodi a. So, nou pral eseye l e m ap fè nou konnen si l bon, paske m renmen pwason, paske m moun Okap, m renmen pwason, m renmen bon manje, konnen. So, m pral eseye jodi a, m ap fè nou konnen ki vrèman honest, the reality of this, okay? Let Julia taste it. There you go. I wanna taste the fish, so we're gonna taste that first. You ready? Yes. I'm ready. I'm watching you. Chèf Jean ap gade w, Remy. N ap gade w. N ap gade w. That's good. I can taste the seasoning, so that's good. That's really good. M pral pran yon ti kal ankò. Chèf George mete de tip de zonyon ladan, zonyon mov, zonyon blan, paske yo pa gen menm gou. So there we go. Oh, sa manje tou. Anyway, that's for after. Sa santi la, sa santi. Voilà, nou. It's good. M ka taste Maggi an, m ka taste sitwon an, m ka taste tout bagay, epis lan, tout bagay ladan m ka taste li. So it's really good. Chèf George konn fè manje nan kalalou. Kalalou fè yon bon chwa, bèl chwa. Are you the only chef in here? Yeah. Okay. It's so good. So you're gonna get the same food all the time. That's one. That's key. Yes. We love that. Okay. M pote yon ti kado, yon ti kado pou Chèf George. E m ta swete ke ou enjoy kado an. Li pa gwo, but bagay piti pa chich, pa vre? Pa gen pwoblèm. So, mèsi Kalalou, ou ouvri pòt ou pou Ann Al Manje. Mèsi General Manager, ou, paske se te yon long process, but nou rive, nou fè l kanmenm, nou gen bèl pwason, bèl manje kreyòl sa devan nou, paske se sa nou fè nou renmen al manje, nou montre w kijan restoran yo sèvi pèp yo avèk kliyan yo. So, Fabienne, m pa gen mo, m santi m di tout bagay. Mèsi, mèsi, mèsi. M pa konn menm si w gen yon dènye mo pou nou. Oh non, mèsi. But sa m pral di a, ann al manje. Ann al manje, m pare pou n al manje. So, Chèf George, bèl travay, good job. M ta swete w kontinye fè menm travay sa pou lè moun, pèp, kliyan, tout moun vini, yo jwenn menm satisfaksyon sa. Men se pou mwen menm, nou fin manje, nou fin manje, m ap di nou mèsi pou nou kontinye gade chèn sa, pa bliye abòne, klike ti klòch notifikasyon, kite yon kòmantè anba pou ka di m ki lòt restoran nou ta renmen wè, paske Kalalou pa sèlman restoran ki la, chaje toujou ka fè lòt travay, ka fè lòt bèl travay nan kominote an. So, si nou ta renmen wè, abòne, follow nou nan Instagram, Facebook, epi m ap pote plis chèf e plis restoran pou nou. Non pa m se Kerry Jean François e w ap gade Ann Al Manje. Bye bye!